pran pasyans. Ou menm. Beni nou tout ki ap koute maten an. Bondye M ap mande Bondye pou l kapab vide gras li sou nou yon fason san mezi e pou l kontwole lavi nou tou anba tout sa ki ap pase yo. Maten an nou prezante la pou nou pale ansanm avèk ou de yon sijè ki di, pa santi w mal nan ti kwen kote w ye a paske Bondye konnen w la. E avan de tout bagay, m ap mande w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, al fè sa. Epi ede nou pataje videyo a yo, e kite yon kòmantè pou nou. Like anba videyo a, fè yon fanmi, yon zanmi w tande l, epi konsa w ap ede nou travay. Si w pa ede nou, nou p ap ka fè yon pa. Nou bezwen èd ou. Nou menm, nou ap panse pou ou, men ou menm, nou bezwen pou w ede nou travay osi. E pa bliye fè sa. Ou menm ki te gentan fè l deja, mwen di w mèsi anpil. Epi kontinye fè yon lòt ede nou fè fanmi an grandi paske se yon fanmi nou vle fonde ok e nou pral pale de sijè sa maten nou pral pale sou yon sijè ki di pa santi w mal nan ti kwen kote w ye a paske Bondye konnen w la. Maten an nou vle pale avèk chak grenn moun ki nan yon pozisyon ki santi ke li imilye, ki santi ke li abandone, ki santi ke l ap viv nan yon dènyè etap. Yon moun ki dezespere avèk lavi l, yon moun ki wè lavi se yon touman pou li. Yon moun ki menm poze tèt li kesyon mande poutèt kisa ke m te egziste. Yon moun ki madichonnen jou l te fèt la ki di pouki m pa t tou mouri nan menm jou m te fèt la pase pou m ap wè tout bagay sa yo devan je m kounya. Maten an m vin pale ansanm avèk ou pou m di w pa santi w mal kote w ye a paske Bondye konnen w la. Si w wè w la toujou, se paske li gen yon travay li ap fè nan delivrans ou an. Yon fason, lè delivrans sa a vin rive nan men w, ou kapab renmen l, ou kapab karese l, ou kapab santi ke sa w t ap tann nan rive vre. Bondye pa janm bay moun sa l wè ke ou p ap ka sipòte. E li p ap janm ba ou yon bagay ki pou tounen yon toumant nan men w. Li tout tan ba ou sa l wè ki mezi w. Si w te santi w mal kote w ye a dèske y ap imilye w, mwen vle di w pran kouray Bondye konnen w la. Si w te santi ke ou vle tiye tèt ou akoz de kote w ye a, mwen vle di w Bondye konnen w la. Si tankou kote w ye a, fanmi abandone w, zanmi abandone w, pèsòn pa pase bò kote w ye a, konsèy ou pa bon pou pèsòn, ide w pa bon pou pèsòn, dèske w nan ti kwen an, mwen di w pa santi w mal kote w ye a, Bondye konnen w la. Gen de pafwa, Bondye bezwen w pou kont ou, pou l kapab antre pou l pale avè w. Ou gen dwa anpami zanmi w yo, w ap pale, w ap bay blag, w ap jwe, ou nan tout plezi w. Si Bondye antre nan pozisyon sa pou l pale avè w, ou p ap ka tande toulède vwa yo nan kou. Li tout tan vle jwenn ou pou kont ou. Lè tout zanmi vire do ba ou, lè tout fanmi abandone w, lè pèsòn pa sonje si w la ankò. E se lè sa a, li menm, l ap kapab antre kote w ye a pou l pale ansanm avèk ou e pou l kapab ba ou sa l sere pou ou. Nou pral ba w yon egzanp de yon moun ki te abandone, ata paran l te bliye l daprè de esperyans pa m. Nou pral li yon pasaj pou ou ki pou fè w wè de kiyès ke nou ap pale w maten an. Yon moun ki te abandone, yon moun ke yo pa t sonje ankò. Men lè Bondye rive moman. pou Bondye fè sonje l la, li te fè sa kanmenm. Sa vle di, an nou di, malgre kote l te ye a ke lòm pa t sonje l, men Bondye te chonje l. Malgre pwòp fanmi l te bliye l, men Bondye te sonje l. Nou pral li pou ou maten an nan 1 Samyèl chapit 16, vèsè premye. Kote Senyè a di Samyèl konsa, Kilè w a sispann gen lapenn pou Sayil? Se mwen menm ki voye l jete, pou l pa wa pèp Izrayèl la ankò. Plen ti poban w lan lwil, leve, ale. M ap voye w lavil Betleyèm, kay yon nonm yo rele Izayi, paske mwen chwazi youn nan pitit gason l yo pou vin wa. Samyèl di li, Kijan ou vle mwen fè bagay konsa? Si Sayil vin konn sa, l ap touye m. Senyè a reponn li, Pran yon jèn ti gazèl avè w, epi w a di, 'Mwen vin fè yon sèvis ofrann bèt pou Seyè a.' W a envite Izayi nan sèvis la, mwen menm, m ap di w sa pou w fè. W a mete moun m a di w la apa pou sèvis wa a devan m. Samyèl fè tou sa Seyè a te di l fè a, l ale lavil Betleyèm. Chèf ki responsab lavil yo vin kontre avè l, yo tout te gen kè sote, yo di l konsa, Èske se pou byen nou ou vini isit la? Samyèl di l, Wi, se pou byen nou. Mwen vin fè yon sèvis ofrann bèt pou Seyè a. Ale mete nou nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye. Apre sa, n a vin avè m nan sèvis la. E de pèsonaj sa nou ap pale w la, li pa lòt moun ke David. Kote David se te yon abandone devan fanmi l. David se te youn ke fanmi l te bliye. David se te youn ke pèsonn pa t panse avèk li ankò. Kote li te nan yon savann mouton, li t ap okipe mouton. E si nou ta pran yon egzanp, yon machann chabon ap gen kras chabon an sou li, yon bouchè ap gen san sou li. Se a nan nenpòt sa w ap fè a, fò w gen sant la sou ou kanmenm, oubyen w gen tach la sou ou kanmenm. E sa k fè m kapab pran egzanp, kote David te nan raje sa, nou te kapab di, li pa t gen lòt sant sou li ke sant raje. Li pa t gen lòt sant sou li ke sant mouton yo ke li t ap okipe a. Men, yon egzanp mwen pran. Kote David te ye a, li te gen yon travay li t ap fè ki se te yon antrènman espirityèlman. Li t ap fè kote l te ye a. Bondye t ap antrene David. Bondye te wè tout sa ki bon nan David. Malgre fanmi l te jete l, malgre tout moun te bliye l, men Bondye te panse avè l. Ki kote m kapab di fanmi David te bliye l? Se paske nou jwenn, apre pwofèt Samyèl te fin di David, Bondye voye m chwazi youn nan pitit ou yo pou wa. Izayi te prezante yon premyè, nan li menm se li ki te kapab nan pozisyon an. Li prezante yon lòt, Samyèl di non. Li prezante yon lòt, Samyèl di non. Li tounen prezante yon lòt, Samyèl di non. E lè l vin prezante denyè sa pou li menm ki te denyè a, li vin prezante l, Samyèl mande Izayi, Di m non, ou pa gen yon lòt pitit ankò? E lè sa a Izayi fè, An! M gen yon lòt ti piti wi, men li menm se nan savann nan li ye l ap okipe mouton. Istwa sa bèl. Se lè sa a l vin chonje ke l gen yon lòt ti piti. Sa vle di, an nou di l te bliye si David egziste nan fanmi l. Men Bondye t ap panse avè l. Bondye te vin rive moman pou l te retire David nan kwen kote l te ye a, nan savann kote l te ye a. Sèlman l t ap retire David nan gadò mouton pou l al mete l gadò moun. Paske David te gen yon travay li t ap fè ki te fè Bondye kwè nan li kote l te ye a. Li te byen pran swen mouton yo. Li te bat pou malè pa t rive youn nan mouton yo. Chak fwa yon bèt fewòs vini pou l te detwi youn nan mouton sa yo, David te mete gason sou li, li kenbe l, li touye l, li rache l moso pa moso, epi pou l te bay mouton sa yo lavi. E konsa Letènèl te suiv kalite sa a nan David. E si w wè David kapab fè travay sa a, kote l ye nan savann sa a, kòman l pran swen mouton sa yo byen, konsa l ap pran swen pèp mwen an byen tou. Epi l chwazi retire l nan raje a pou l al mete l nan palè. Se sa k fè m di w kote w ye a, Bondye ap panse avè w, pa santi w dekouraje. E pa genyen Kanaran san dezè, fòk ou pase nan dezè a pou w antre Kanaran. Si w wè w ta rive nan, ou ta rive Kanaran san w pa t pase nan dezè a, poze tèt ou kesyon, retounen nan dezè a ankò, ou pa fè yon bon vwayaj. Paske dezè a, se lekòl ou, se inivèsite w, se lè w pral pran tout egzamen w yo pou w konn kisa w ye. Nou kapab wè kòman Jozèf se te yon moun ki te vrèman imilye devan frè l yo, devan fanmi l, dèske l te konn tout tan ap fè bon rèv. Yo te vin leve kont li, yo fè konplo pou yo touye l. Yo vin pran l, yo lage l nan yon pi, san dlo. Men Letènèl te voye zanj li al pare l anba, li pa mouri. Yo te vin chwazi, yo pran l, yo vann li kòm esklav. Men lè l rive kote li pral rive pou l sèvi esklav la, kote yo pral retounen vann li ankò a, Bondye prepare pozisyon sa a pou li. Li vin dezyèm nan plas kote l te ye a. Apre mèt li, se li menm. E nou wè, apre sa, te gen yon separasyon ki te dwe fèt antre Jozèf avèk Potifa. Epi madanm Potifa vin sèvi de pèsekisyon. Chak jou. Li Satan, li te vin rive, ba l pwoblèm, atake Jozèf, vin tonbe nan prizon. Men mwen menm mwen poze tèt mwen kesyon, si Potifa te rive fè Jozèf konfyans nan tout fason sa yo, nan tout konfyans ke l te rive genyen, pouki l pa t poze Jozèf kesyon pou l te fè yon jijman pou l te wè èske Jozèf te fè sa vre oubyen èske l pa t fè l? Repons mwen jwenn, Letènèl pa t gen Jozèf pou l te yon dezyèm jeneral, sinon yon dezyèm wa. E Potifa li menm se te yon jeneral li te ye, si pou Jozèf te ret konekte ansanm avèk li, li pa t ap ka yon dezyèm wa. Si w bezwen fè yon dezyèm branch oubyen yon premyè branch, ou fèt pou konekte w avèk pye a. Si w konekte w ak pye a, w ap fè yon premyè branch. Men si w wè se nan yon lòt branch w al konekte w, ou mèt konnen w ap fè yon branch aprè premyè branch ke kote w te ye a. Men w pa janm yon premye. Ebyen, objektif Bondye te gen pou Jozèf, se pou l te vin fè l yon dezyèm wa, yon premyè minis. Aprè wa, se te pou, se pou, se te Jozèf. Oblije fòk separasyon an te fèt. Jozèf nan prizon, Jozèf imilye, yo bat li, li pase tan, li pase mizè, li pase grangou nan prizon an. E jisatan, vin rive yon moman, te gen de moun ki t ap travay avèk wa a ki te vin fè yon revelasyon. Lè yo vin mande Jozèf, Jozèf esplike l, men sa k gen, men sa k gen. Ou menm, y ap rele w pou yo mete w nan plas travay ou ankò. Ou menm, yo pral koupe tèt ou demen lè konsa. Men Jozèf te di, sa ki pral nan plas travay la, lè w a rive nan palè wa a, lè w a rive nan plas travay wa a, wa sonje m. Men èske se te lòd la vre ki te pou mete Jozèf nan plas lan? Rive l rive l bliye l. Jozèf kontinye pase mizè. Men Bondye pral panse avè l. Lè l rive moman Bondye panse avèk li a, ki sa l pral fè? Bondye pral touche wa a. Li pral touche sa k pi gran nan peyi a. Se li l touche. Se li menm li bay yon difikilte. Se li menm li bay yon pwoblèm. Epi pou l kòmanse imajine l, kòman sa pral vini? E se lè sa a, moun Jozèf te entèprete revelasyon nan pou li a, te di l kisa sa vle di a, se lè a l di, A, nan moman m te nan prizon an, te gen yon moun ki te entèprete yon rèv ke m te fè, e sa l te di m nan se sa. Men w a pito voye chèche l. E lè sa a atò, premye bagay ki pi bèl la, pou Jozèf rive nan palè sa a, fò yo netwaye l, fò yo benyen l, fò yo met lòt rad sou li. La gen yon netwayay ki kòmanse fèt, paske Bondye kòmanse panse avè l. Netwaye l byen pwòp, mete abiman l sou li, prezante l kay wa a. E lè l vin rive, li esplike wa a tout bagay. Men pi bèl bagay la, wa a te di, bon, ki moun mwen gen pou fè travay sa a apre ou menm? Paske se ou menm ki konprann li konsa. Si Bondye ba w konesans pou konprann li konsa, se ou menm ki pou responsab tout bagay sa yo. De la Jozèf vin yon dezyèm wa. Danyèl pase anpil mizè, anpil imilyasyon anfas tout konpayèl li yo, anfas tout moun ki te asosye ansanm avèk li yo. Yo menm rive lage l nan fòs lyon an. Men fòk li te pase nan fòs lyon an pou l te ka rive nan pozisyon ke kote Bondye te bezwen mete l la. Ke konsèy m ap ba ou, Pinga w janm chèche fann chemen dekoupe pou w ka rive pi vit. Swiv chemen long ki anfas ou a. Swiv li, mache ladan l malgre ou bouke, poze, kontinye mache ankò. Pa detounen. Pa fann yon lòt kote, pa pase yon chemen kwochi. Pa chèche yon wout ki pi prè. Tann Bondye delivre w, tann Bondye parèt ansanm avèk ou. Si se ou menm ki ap fè efò pou yo wè w, si se ou menm ki ap fè efò pou parèt tèt ou, w ap fè tout tan, w ap kraze kò, w ap vole plat, w ap fè tout bagay, yo p ap janm ka wè w. Men si se Bondye k parèt avè w, depi anvan ou rive, tout moun ap kontan, kontan wè w. E sa k fè, maten an m pote konsèy sa a pou ou, pa santi w mal kote w ye a, Bondye konnen w la, l ap vin delivre w kanmenm. Se te frè w, zanmi w, Gabriel Mardy, ki te pote konsèy sa a pou ou. Tande l, pratike l, epi lafwa w ap grandi nan Bondye. Bondye beni w, Bondye gade w. Mwen renmen w. E nou m konnen nou menm nou renmen m.